yo ki ta pral pèmèt lapè retounen nan katye Chalon, kote travèse a te prèske menm jan a Matisan, e peyi a ta pral pran tan pou konnen Muscadin. Bon, moun Miragwàn deja te konnen li, men kiyès Muscadin ye? Gen moun ki di l te nan lame, gen moun ki konfonn li ak yon komisè polis, e nou aprann Muscadin te menm fè seminè. E nan menm konfizyon sa ke m te pran nan kouran tou, mwen menm ki nan près depi 27 ans, je ne l'ai jamais connu, très sincèrement, pou m onèt avè nou. An nou poze yon konfrè ki sou plas kesyon sa, se James Jean Louis, li se jounalis, double de jiris. James, bonjour. N ap pale de Muscadin, ke w konnen trè byen, puiske ou eksperimante l antan ke jounalis. Donk, jodi a, gen menm kesyon k ap poze sou ki kote Muscadin etidye dwa. E nan echanj ke n te gen avèk ou, ou di nou Muscadin te gentan rantre nan seminè pou l te vin prèt, se sa? Bonjour Pierre Renel René, bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour tout auditeur, auditrice Radio Caraïbes, men bonjour papa pèp. Kòman nou ye? Bonjour, bonjour frère. Se yon plezi pou ke nou entèvni ankò maten an sou Radio Télévision Caraïbes pou ke nou pale yon sijè ki en pe endelika, hein, paske n ap pale de yon komisè atipik ki se komisè Muscadin ki pandan lontan la ap fè la une sou rezo, k ap fè la une sou rezo sosyo yo. Mwen disponib pou nou. Kiyès Muscadin ye? Kote l soti pou l rive la? Kiyès Muscadin, kiyès Muscadin ye? Mwen menm, fòk nou di ke Muscadin pa moun Miragwàn e nou menm nan nivo depatman dè Nip, nou pral dekouvri Muscadin nan fen ane 2020 yo, nan fen peyi lòk, e nan peryòd sa, nou eksplike ke si se vre l poko baskile tankou Matisan, nan sa ke nou ap viv jodi a a Matisan, men se tankou yon chemen bouton ki se yon chemen maleng ki li menm te tand vè sa. E se nan menm lojik sa a ke komisè Muscadin li menm li pral vin komisè nan jiridiksyon Miragwàn nan e li menm li pral gen pou ke li fè fas ak premye obstak yo ki se pwoblèm Chalon an. Men remake ke komisè Muscadin soti nan sid peyi a, li soti nan zòn Okoto, si ke m pa twonpe mwen, e li te ansyen komisè di gouvèneman Okoto, li te ansyen komisè gouvèneman e de la jiridiksyon dè Kay, ebyen yo vin transfere isit. Mentnan, si m konprann dinamik Non, men ekoute, ekoute, Mèt James Jean Louis, e komisè Muscadin se yon moun ki travèse petite quarantaine, piske li gentan fè esperyans komisè gouvènman Okoto. Li te, non, li te komisè gouvèneman Okoto, li te komisè gouvèneman Okay. Ah bon? Mentnan, li vin, yo vin transfere li, yo vin voye li yo vin voye li Miragwàn. Ou pa gen detay sou sa? Se yon moun ki kite karantèn? Non, non, Muscadin se yon moun ki nan, bon, pou plis 45 an, 40, bon, e yon jèn gason nan laj 45 an yo pou ke li ye o plis. Ok. Men avan l te vin komisè gouvènman, li te konn milite kòm avoka, militan? Wi, wi, li te konn milite kòm avoka, e mwen menm mwen te mennen yon ankèt sou sa pou m wè kiyès moun ki te kondisip li nan lekòl de dwa. M rann mwen kont ke gen plizyè moun ki temwanye m ke yo te kondisip komisè Muscadin nan lekòl de dwa Okay, swa kote yo rele swa Kamòpo, m pa fin raple m non an byen, men ki te kondisip li Okay. E anplis de sa, li fè anviwon, selon enfòmasyon ke m genyen, anviwon 9 an ou 8 an de militans kòm avoka militan. E padone m si kesyon m nan petèt kapab yon ti jan endiskrèt, men kòm ou menm Mèt Jean Louis, ou konnen komisè Muscadin trè trè byen, di nou non, e menm jan avèk jounalis m lan, yon nèg ki jounalis anketè, yo di ke l ap difisil pou l fè siksè kòm jounalis anketè epi alafwa bon pè de fami. Se swa l youn oubyen lòt, swa l yon movè pè de fami an tèm de prezans, asistans familyal o kotidyen, paske travay ankèt li a konn jwe sou misyon l kòm vrè pè de fami. Èske ou menm, di nou an tout onètete, lè m gade travay komisè Muscadin, vire won l, yon nèg ki pa gen dòmi nan nwit. Dènyèman, m ap tande yon entèvyou ke l fè kote l pase nan lokalite Bawon, nan Fondènèg. M salye tout moun Bawon, Fondènèg k ap tande jounal la maten an. Li di li pase devan kay manman Ti Lapli, gen yon sè Ti Lapli anndan, manman anndan, e Ti Lapli menm ap bati yon bilding tou prè komisarya Fondènèg lan. Lè yo di l poukisa yo pa entèvni pou bloke konstriksyon an, li di non, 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 yon kay konsa, Leta ayisyen pral bezwen l, y ap tann li fini avan. Donk, se yon nèg ki pa gen somèy. Èske ou menm kòm avoka, ou ka temwaye. komisè Muscadin fè travay li kòm komisè di gouvèneman nan pakè a nan Miragwàn nan? Se de nivo diferan. Se de nivo diferan. Paske nan nivo fonksyonman pakè a, an tèm d'administrasyon pakè a, et c'est là où le bât blesse, dans la mesure que genyen komisè Muscadin ki, se pa manke prezan nan espas pakè a, li prezan chak jou pou ke li menm li vin fè biwo, li menm li vin fè biwo, men nan nivo avoka yo, w ap rann ou kont ke gen de repwòch ki fèt otou de komisè Muscadin nan tretman dosye yo. Sètadi ke se pa yon moun ki li menm pran tan nan tretman, nan administrasyon ki sipoze fèt a lentèn de pakè a. Men pa kont, gen yon bagay ki jwe an favè kesyon komisè Muscadin an anndan sistèm nan egalman. Alo? Ou la? Ki fè, ki fè, alo, Mèt Jean-Louis, Mèt Jean-Louis. E pou nou pa avegle timoun nou yo ki nan fakilte dwa yo, travay komisè Muscadin an, Guerrier PRR, ou pa ka repwoche l li andeyò de travay li kòm komisè di gouvèneman non. Paske dezyèm chapo komisè gouvènman an, se le chef de la poursuite. A wi, e pou nou pa egzajere, ou konprann, e sa nou te vle timoun yo konnen. Ou mèt vanse, mèt Jean-Louis. Ok, sètadi ke se yon konsèy, men Bob se renmen pale de yon triplèks, men se vrèman, gen yon sòt de, lòske w ap gade komisè Muscadin kòmsi k ap administre tribinal, k ap administre pakè a. An tèm de prezans, se vre ke li menm li vini nan biwo, li vini nan biwo lòske pou ke li menm li vini, men yo repwoche li egalman an tèm d'administrasyon e an tèm de swivi de dosye yo. Men tou, lòt aspè kounye la ki pral jwe an favè l, se ke, e selon temwanyaj ki vini yo, se ke se pa yon moun ki touche nan kòripsyon. Se pa yon moun ki li menm ap fè dil ansanm avèk avoka ki nan, ki ap foure kò li nan yon ansanm de kesyon, kòmsi po de ven, ki pa nan bagay konsa. Sa vin fè ke, eskize, sa vin fè ke avoka yo, menm lòske yo kapab repwoche l yon ansanm de kesyon, men sèvis ke li menm li sipoze ba yo a, siyati ke li menm li sipoze apoze a, oubyen aksyon ke li menm li sipoze poze pou fasilite ke avoka li menm li avanse a, li menm li fè l. Sètadi ke san kondisyon. Sou baz sa a, sou baz sa a genyen yon sòt de bon temwanyaj ki vini jwenn li an tèm, paske li menm li pa mele, bon, à ce que je sache, oubyen nan sa ki di yo, nan kesyon dinamik po de ven, kòmsi trafik ki ap genyen pou fèt yo, sa vin fè ke li atenye e feblès ke li menm li ta kapab genyen an tèm de mankman nan jesyon rigourez ke li ta sipoze fè de administrasyon pakè a. Mentnan, kounye a, ki bò l konpanse tout kesyon sa a, se nan lari a kounye la. Etan done ke se yon komisè atipik, tankou nou di sa, paske se du jamais vu pou ke nou wè yon komisè du gouvernement ki transfòme tèt li an yon komisè de polis ki li menm nan lari a, nan nwit, 1 è di maten, 2 zè di maten. Sètadi, tankou yè, nan manifestasyon ki fèt la, mwen jwenn yon machann ki li menm konn vann konprime, men ki konn vann kesyon pwomosyon nan machin yo, ki di ke chak 5 è di maten, 4 è di maten, li menm li pran lari a, li toujou kwaze ansanm avèk patwouy komisè a, ap sikile espas la. An sòt ke gon prezans ke li menm li bay nan lari a ki pèmèt ke gen yon kalm ki retounen nan kominote a, ki vin jwe an favè l. Mentnan, èske aksyon sa yo ke li menm l ap poze a, yo ap poze nan yon kad legal, anndan lalwa? La li menm le bât blesse, paske genyen egalman dè deriv, genyen yon ansanm de kesyon ki mande pou ke gen kesyonman ki fèt otou de yo. Mentnan, Non, mwen menm, avan w rive nan faz sa, mwen menm m t ap kesyone m de simenaj lan, Guerrier PRR, on nèg ki tout nan nwit, 3 zè di maten, 4 è di maten, li nan konba, li nan batay. Dènyèman, y ap kase on depo nan Miragwàn nan, l al kwaze ak nèg yo, bab pou bab, nèg yo jwenn a zo grann yo. Men m ap mande ke presyon psikolojik ke l ap pran e sou travay li, sou rezo sosyal yo, avèk pa gen tan pou l dòmi, èske l pa frape don simenaj ki anpeche ke li egzèse travay li kòm bon administratè nan pakè a nan Miragwàn? M ap tande, talè, talè, James, talè, James, James, yon segonn. Wi, m ap tande Guerrier Henry, m pa konnen nan yon emisyon l te fè, li di misye dòmi chak 7 jou. M pa konnen si se vre. Chak 7 jou? Men se kelken a pwoteje, hein. Ban m di w, se vrèman se yon moun ki lanse l nan yon dinamik de olokos, e gon bagay ke l di dènyèman sou Gazette Haïti, e se la ke l te fè deklarasyon 500 polisye yo, li di ke li menm li pa dòmi pou ke popilasyon an li menm li kapab dòmi. Wi, li di l yè, li di l yè ankò. Sa di ke, e se tankou ou menm Bob, k ap fè yon bagay ke w renmen. Pa egzanp, tankou ou menm ki ap fè, k ap fè metye jounalis la depi 27 an, ou pa janm pè pou ke w menm ou vin fè emisyon an leve maten, ou vini. Gen moun ki mande kòman nou fè, menm nou tout la ki ap kòman nou fè, men n ap fè yon bagay ke nou menm nou renmen. Sa vle di ke komisè Muscadin ap fè yon bagay ke l renmen. E nan dinamik bagay ke li renmen an, e ke ki kòmanse bay rezilta, ki fè ke gen anpil moun nan popilasyon an ki yon ti jan ap bat bravo pou li, ap aplodi l ladann nan, sa vin fè ke misye se yon moun ki bliye tèt li e lanse l afon nan yon sèl kesyon. Pa egzanp, tankou yon moun, mwen menm, m wè sa, e m ap swiv sa, se ke se yon moun ki li menm lanse l afon nan yon konba. Mentnan, èske misye li menm li dòmi? Bon, m pa konn kòman li òganize orè li pou ke li menm li dòmi. Pa egzanp, dènyèman, gon moun ki di, a mwen m konn wè komisè a li menm kase kousen machin li tèl kote, epi tou sekirite l yo la, epi tou li menm li fè yon kabicha. Mentnan, se yon moun ki li menm mennen yon vi reyèlman, reyèlman hors du commun nan sa ke nan tout nan fòm klasik ke tout moun ta kapab ap mennen an, jisteman pou ke li menm li fè travay ke li menm li renmen an ki konparatif avèk nou menm la k ap kite madanm nou, kite kay nou, ensekirite, pou ke nou menm nou vini. Mèt Jean-Louis, mwen menm m ap di w ke m konn ekri komisè Muscadin detanzantan ke l ekri m tou. Donk, m fè yon ti refleksyon, yon ti konsèy tou senpleman, moun entèprete l mal. Men li menm, li pa entèprete l jan moun yo entèprete l la. Pou wè kote l ekri m pou l remèsye m. E m ap swiv yon entèvyou ke l fè yè a. Li pa konpòte l an bowòm kòmsi konnen li konnen l pa gen sou tèt. Ou wè l salye minis jistis li, se siperyè yerachik li, e ki di l ap kontinye misyon l jiskobou. Youn nan premye konba Muscadin mennen, sa fò yon nèg admèt li, yon nèg ki pa moun Miragwàn, pou sa Nènèl Cassy reprezante nan Miragwàn, avèk ekip li, ou wè l fèmen note Nènèl Cassy nòmalman, epi ou wè popilasyon Miragwàn nan, nan manifestasyon yè la, voye di Nènèl si w pa pran men w, monchè w se moun Miragwàn se vre, men Muscadin an papa, sa a, n ap dòmi, li menm l ap siveye pou nou, ou vin santi Muscadin vin plis pitit Miragwàn ke Nènèl Cassy. Ah sa wi! Avè pou l reziste de tou sa, e sa fè ke mwen di ke, m te di l nan refleksyon m yè, fòk siperyè yerachik li yo pa sèvi avèk erè sa a pou lage l nan lanati, paske Muscadin se tankou sòlda Ryan, se quelqu'un à protéger, il faut sauver sòlda Ryan. E pa rapò a alizyon Bob se fè a avèk Nènèl Cassy a, m ta renmen poze yon kesyon konsènan anbisyon politik komisè la, piske pawòl sa ap pale, gen moun ki wè nan demach komisè a, yon moun k ap pare l pou l vini pwochen senatè Nip. Èske pawòl sa yo, yo pale anpil nan depatman an? Nan dènye videyo ke li fè yè la, kote ke li t ap reponn kesyon jounalis an liy yo, li reponn a sa, paske gen yon jounalis ki poze l kesyon si l ta nan plas premye minis oubyen si ke l ta nan tèl plas, li di klèman ke li menm li pa, li menm li se yon komisè gouvèneman, kit sa ki gen rapò avèk senatè, depite e pòs elektif, bagay sa yo pa janm manifeste nan tèt li e li menm li p ap janm ale vè kesyon sa yo. Wi, li di sa yè. Mentnan, se konsa ke li menm li reponn, paske genyen moun ki ap prete l etansyon sa a, a repons a kesyon dirèk sa a ki te poze l yè e ke li menm li te reponn ke veleyite pou ke l depite, ke l senatè a se nivo, bagay sa yo pa enterese l, li menm li se komisè gouvèneman. Non, nonobstan ke Mèt Jean Louis, ou menm ki nan depatman an, nan Nip, nan Miragwàn, gen kèk ti bagay fòk li korije yo rapid. Paske gen kèk nèg ki tou pwofite, menm nan nèg ki t ap avè l yè nan manif lan e ki ap pran pòz bodyguard la, fò l siveye nèg sa yo. Paske nan sans mwen di sa Guerrier, paske li ka de bòn fwa, de bòn volonte, epi gen vakabon ki bezwen vin blanchi tèt yo, yo kanpe bò kote l. Ann pran egzanp, on nèg tankou Ti Lekont, pi Muscadin ke Muscadin, Ti Lekont rive pèmèt li joure m sou entènèt wi. E Muscadin se bon zanmi m wi. Lòt aspè ankò pou nou gade, James, se nan fòmasyon komisè la, o pwen ke gen moun ki t ap di pa rapò a jan l pale, jan l atikile, e k ap chèche konnen fòmasyon l nan domèn jiridik lan. Men ou di nou tou se yon moun ki pwofon, ki li anpil e ki gen yon dòz an filozofi paske li te fè yon ti tan nan seminè. M pa, m gen enpresyon ke, se enpresyon, se enpresyon pa mwen de kesyon. Paske, paske fò m di w byen, komisè Muscadin se yon moun ke moun ap chèche konnen. Se yon moun ke moun ap chèche. Tout moun ki kirye dwe chèche konprann kiyès ki komisè Muscadin. Mwen menm, pa egzanp, ki nan Miragwàn, m twouve ke se etranj. Sètadi ke modèl moun ke mwen menm m ap, ke nou menm n ap frekante a, yon moun ki li menm lanse l nan yon dinamik konsa, tout moun ap poze kesyon, ou rann ou kont ke ki okside pa rapò avèk kritik tou. Kòmsi kritik ap vini, ou rann ou kont ke li pa fè mach aryè, li menm l ap fonse, li genyen yon ide fiks sou ansanm de kesyon e ke l ap avanse. Mwen menm se sa ki te pouse mwen al gade e ofon ki fòmasyon l. Kisa ke li menm li etidye? E lòske mwen menm mwen vin ap rekeyi enfòmasyon, mwen rann mwen kont ke se yon moun ki tèmine etid li, se vre ki fè dwa nan yon lekòl de dwa Okay, ki pa atikile byen, paske si nou sonje Muscadin, lòske li fèk vini Miragwàn, premyè deklarasyon ke Muscadin ap fè, sa ke nou rele deklarasyon d'investiture la, se te yon bagay tèt chaje, e ki te menm soulve, ki te soulve tout avoka nan bawo a, dayè Muscadin te gen difikilte pou ke l te enstale. Paske se te yon diskou aparaman nan, bon, sètadi, se yon diskou tèt chaje. Ke diskou a li menm li te, sètadi an tèm d'articulation, se yon moun ki pa atikile byen e de fèt, jiska prezan, lè n ap tande Muscadin k ap pale, nou rann nou kont ke se yon moun ki annik rap, pap, pap, li di sa ke li menm l ap di yo. A wi, e se yon moun tou nou konseye li pou l pale mwens nan laprès, evite pale nan laprès. E nou aprann li te sibtiti Okay, li transfere Okoto avèk menm tit lan, aprè li vin komisè an chèf nan Miragwàn. Voilà. Mentnan, e mwen menm, enfòmasyon ke mwen jwenn otou de komisè Muscadin, sètadi se yon moun ki li menm fè yon, kòm ki te pretann pou l te vin pè. Ok, ki te pretann pou ke l vin pè e ki te kòmanse, ki te gentan al fèmen nan seminè. An sòt ke w ap rann ou kont ke si, bon, si yon moun gade pòs ke Muscadin li menm li konn fè, tankou sa ke li menm li konn ekri, w ap rann ou kont ke li gen yon ansanm de referans filozofik. Dènyèman, li pibliye, li ekri sou yon gwoup WhatsApp, li di ke m pa pè, m p ap janm pè. Manman Socrate se te yon, te konn akouche moun. Manman pa m te konn, se te yon bouche. Ok, sètadi ke manman Socrate te konn akouche moun, mwen menm, manman pa m se te yon bouche ke li menm li te ye. Sètadi ke w ap rann ou kont ke pòs ke li menm li konn fè yo, w ap rann ou kont ke yo gen rapò ansanm avèk filozofi, yo gen, w ap rann ou kont ke li ap poste de imaj ki gen rapò ansanm avèk Gandhi. W ap rann ou kont ke l ap poste de imaj ki gen rapò avèk Che Guevara. W ap rann ou kont ke l ap poste yon ansanm de, kòman m ta kapab di la, dikton ou di mwens yon ansanm de sitasyon ki trè pwofon an tèm de angajman ke li menm l ap pran. Dikou, se yon moun ki andoktrine sou ansanm de pwen ki fè ke li menm l ap avanse. Mentnan, li difisil, pa egzanp, tankou mwen menm, pou ke mwen menm m ap pale de kesyon Muscadin, nan yon dinamik konsa, li ka sanble yon sòt de elòj. Paske odela de sa ke Muscadin ap fè ki fè popilasyon an li menm li ap bat bravo, ki fè moun nan lari a t ap bat bravo pou li, il fo ke nou rekonèt egalman yon konpòteman pe òtodòks ke li menm li ap afiche, ki ale alankont de sa lalwa li menm, de sa lalwa li menm li di, e petèt ke se sa ki bay rezon ansanm avèk yon ansanm de òganizasyon de defans dè dwa imen ki yo menm repwoche, men paske l ap itilize yon metòd pe òtodòks ki pa ankadre avèk sa ke nou menm jodi a nou ap rele eta de dwa ke nou menm nou pretann ke nou menm nou vle fè a. E ou wè nan li tou, an fonksyon de pakou li, admirasyon ke l genyen pou yon seri de lidè dan le tan, ou plis santi s on moun ki mete l bò kote defansè jistis sosyal yo, ou wè s on revòlte kèlke pa. De tout fason, anpil moun ap tande nou, nou pral konkli mèt, sitou sou rezo yo, rezo yo anflame nan men nou, Facebook nou a 23 230, YouTube 15 000. Di nou non, donk jounen jodi a nyaj la tonbe, nyaj lan disipe, paske anpil moun ki te nan dout t ap kesyone èske komisè Muscadin se yon bon komisè di gouvèneman, ou menm kòm avoka e ki w ap milite e, padon? Se yon jounalis. Un jounalis egalman. Ok, trè byen. Mèt James Jean Louis, jodi a, nyaj yo disipe, Muscadin fè bon dwa, Muscadin fè esperyans li deja nan pwofesyon an, li te deja nan pakè Okay, l al Okoto, kounye a l vin komisè gouvènman Miragwàn. La a pa gen dout. Non, se an tèm de pakou, an tèm de pakou anndan sistèm nan li menm li fè l. Mentnan, an tèm de konpetans kounye la nan egzèse fonksyon an li menm, sa li menm li rete a, li genyen kritik yo ki kapab vini, paske chak moun kapab evalye yo nan nivo pa yo, e nou menm ki se de pwofesyonèl di dwa ki ap kotwaye li, ebyen nou menm nou genyen kritik alentèn yo ke nou menm nou fè li nan fason ke li menm li gen dwa trete dosye yo, nan fason ke li menm li aji otou de yon ansanm de dosye ke li menm l ap trete ki manke deksterite, e sa li menm li briyan, li klè devan zye tout moun ki ap frekante e pakè a, ki ap frekante l egalman kòm komisè di gouvèneman, sitou chèf di pakè. Muscadin gon fanmi, li gen pitit, li gen madanm, yo avèk li Miragwàn? Muscadin se Okay ke li menm li baze, e se Okay ke Muscadin li menm li baze, li vin travay an Miragwàn, si ke li bon, se si ke li menm li gen fanmi, men fanmi li se Okay ke, se sèten ke si l gen fanmi, fanmi li se Okay ke yo menm yo baze, e yo pa ansanm avèk li. Muscadin, nou menm, Muscadin ke nou konnen Miragwàn nan, se yon Muscadin ki li menm akonpanye de gad di kò li otou de nan machin li e ki yo menm ap sikile nan vil la. E youn nan bagay ki enteresan otou de kesyon sa, se youn nan Nissan Patrol ki mye koni nan jiridiksyon an, depi ke machin sa li menm li pase, ebyen tout moun di, men komisè a, se li menm ki pase la. E menm lòske se pa li ki ta, li pa ta sou machin nan, ebyen tout moun panse ke li menm li la. Ok, se yon Muscadin ki pa gen madanm, ki pa genyen pitit nan vil Miragwàn ke nou menm n ap frekante e ki sèlman akonpanye l de sekirite l yo, ki toujou akonpanye l kèlkeswa kote ke l ye. Ok. Mèsi bokou. Mèsi anpil, James Jean-Louis, jounalis e wi, jiris. Jiris, donk, ki te avèk nou. Epi, Mèt Vante ban nou kèk ti bourad tou, pou n fin fè devwa nèt, pou n disipe nwaj yo nan lespri moun yo, asavwa èske Muscadin vrèman fè dwa. E komisè Muscadin, li leve nan lakou Edsèg, Okay. Li se te vwazen limitwòf Edsèg. Se la li pase tout jounen l, men li bèg. Donk, dèfwa lè l ap pale, li gen tandans, ou konnen tout bèg, li gen kèk mo, sa vle di ke an tèm de kominikasyon, pa gen yon klarte vrèman. Sa vle di ke gen yon, sa nou rele yon anbigite langajyè. Donk, se ke anpil moun ki abitye avè l kapab konprann. CG Muscadin te avoka nan kabinè Mèt Kennedy Berandroive, ansyen batonye l'Ordre des avocats de la commune d'Aquin. Wi, e lòt sitwayen sa di nou, wi, komisè Muscadin te sibtiti Koto, lakay mwen. Li te sibtiti tou pwobableman Okay, aprè l vin komisè Miragwàn. Li te pase, li fè dwa Kay Mòpo, menm lekòl ou sot di la, EDSEC, École de droit et des sciences économiques des Cayes. Li te vin ap travay tou nan menm lekòl sa. Sèl defo li, li pa pale fransè, li pa renmen lang sa menm, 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 men li genyen anpil, li gen dwa penal sou li. Donk, dwa penal, se sa li renmen. Donk, vrèman, se de mesaj nou ap jwenn de oditè yo ki yo menm ap pale de komisè Muscadin. Bon, sa se yon lòt ankò. Komisè Muscadin te nan pwomosyon 2003 2007. Li te gen kòm kodisip ansyen batonye Aken an, Mèt Minerve. Se Dayiti. Dayiti, se youn, talè. Se youn ki renmen anpil. Gen yon ti liv premye dwa mwen li, se misye ki prete m ni. Ok. Donk vrèman, bon, anpil, anpil, anpil mesaj ki ap sòti de moun ki rekonèt komisè Muscadin ki kenbe aktyalite a la depi plizyè jou. An fonksyon de pakou li, m si ke li kite petite quarantaine. Pwobableman Mèt Jean Louis pa t ka di nou sa. M kwè l kite petite quarantaine. Mèt Vante, ban nou vrè laj komisè Muscadin, paske Muscadin vin non sèlman komisè gouvènman Miragwàn, li vin Muscadin nasyonal e menm entènasyonal. Si n kwè m manti, gade anba live yo. Wè, se yon fenomèn e se yon.